Mwen menm m ap mande ki solisyon Ayiti? Paske w ap pran on pakèt politisyen granmoun, kenbe peyi a an povrete, y ap gaspiye lajan antre yo menm bagay ki pa gen okenn rapò pou wè avèk chanjman peyi a. Sa k pi rèd la, y ap mache patou dan lemonn, y ap mache mande charite pou Ayiti. M te kapab di nou, dènye moman sa yo se enterè k ap jere. Pa gen yon peyi k ap vin chwazi ede w si w pa gen yon bagay lakay ou, ou ka ofri l an retou. Pran Kanada bò kote pa l, li fè tankou ke l vle ede Ayiti soti nan kriz ke l ye a. E nan pran semèn pase a, Kanada fè konnen ke li pral mete yon biwo nan yon peyi ki tou pre Ayiti pou kontwole sekirite peyi a. E li te di pwojè sa ap koute yo mwen de 20 milyon dola. E yo te chwazi Repiblik Dominikèn pou yo te mete biwo sa paske Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, yo separe yon fwontyè pou yo de. Gouvènman dominiken an bò kote pa yo, yo di non yo pa dakò pou Kanada vin mete biwo lakay yo pou kontwole sekirite Ayiti. Daprè ou menm, Dominiken yo byen fè oubyen yo mal fè? Pou mwen menm, Dominiken yo byen fè. Yo pa dakò. Paske wap pran pwoblèm Ayiti a, se Ayiti ke l ye. Si Kanada vle ede Ayiti, se Ayiti pou Kanada ale, pou yo ede Ayiti. Nou konprann? Ariel Henry bò kote pa l, li pa ka fè anyen pou peyi a. Se demann sou demann y ap fè kominote entènasyonal la pou voye yon fòs Ayiti pou vin mete lapè nan peyi a. Yo pa okipe l menm paske yo wè se pa pwoblèm nan sa. Pwoblèm nan se nou menm Ayisyen ki pwoblèm nan. Wap pran si yo vini nan peyi a, yo vin mete lapè, kan yale peyi ap tounen jan l te ye paske se politisyen ayisyen yo, se yo k pwoblèm nan. Politisyen sa yo tankou se yon bebe. Yon bebe fò w ta la pou veye l. Imedyatman ke w soti, ou kite l pou kò l nan kay la, lè w vini, deblozay ap fèt. Se konsa politisyen sa yo ye Ayiti. Yo pa ka ini yo antre yo menm. M ta renmen eleksyon fèt pou gen yon nouvo gouvènman. E nan nouvo gouvènman sa soti nan prezidan pou rive nan azèk, m pa ta renmen yonn nan moun sa yo patisipe nan politik peyi a deja. Paske w ap pran depi gen yon grenn ki patisipe nan politik peyi a deja, l ap trè difisil pou moun sa pa nan koripsyon. E depi moun sa nan koripsyon, yon lòt gwoup te vini pou chanje peyi a, grenn sa fè pati gwoup la, kaka k pral voye. Pandan ansyen politisyen sa ki te nan koripsyon deja vin fè pati nouvo gouvènman, li pral vin avèk de pwojè k pral nan avantaj li. Nou menm ki vini pou nou chanje peyi a, n ap wè pwojè sa pa nan avantaj peyi a, nou p ap asèpte. Kisa w konnen li pral fè? Li pral peye ti vakabon fè bloke peyi a. Plis pwoblèm pou peyi a. Paske w ap pran nèg sa yo ki nan peyi a konnya la, aktyèlman m ap fè videyo sa. Pandan peyi a ap pase mizè a, se lè sa li nan avantaj nèg sa yo, nèg sa yo p ap janm vle peyi a chanje paske li nan avantaj yo. Nou konprann? E yo p ap janm vle enterese pou eleksyon fèt. Dat Jovenel mouri, kote eleksyon? Eleksyon pa janm fèt nan peyi a.